ki tonbe sou videyo sa, pran sanw, pran tan ou pou gade videyo sa. Se yon videyo ki gen bèl leson ladann. Lèw fin gadel, patajel avèk fanmiw, zanmiw pou yo ka swiv istwa sa. Oho, fòm te mete yon pòm la m pa wè. Sley! Sley! Vin m pale w silvouplè. Fè rapid non! Ah, m te dèyè a. Silvouplè, m te mete yon pòm la, kiyès ki retire l? Pòm ki pòm? Pòm ki te sou tab lan. Bon, sa m konnen. Poko, mwen menm ak kiyès ki rete nan kay sa? Bon, m pa konnen. Ah bon. Ou pa konn kiyès ki retire l? Si m pa konnen, si m te konnen m pa t ap di w. Bon, ou menm ti nèg sa, kòman je w fè chèch konsa, ras pa pòt ti vòlè? W ap vòlè wi. Bon manmi, ki jan de bagay w ap di m konsa? Ki jan de bagay m ap di konsa? Deplase devan m nan. Sèl bagay ok. Deplase devan m! Ti nèg sa, franchman m pa ka wè l. Douko pa menm konn si l egziste. E kot papa l l ap pran wi. Pa dwa pa vòlè non. Gad on zen mesye la m depoze on bagay li retire l nou de sèl ki la l ap fè m konnen l pa konn. Franchman m pa konn sa m fè avèk ti gason sa. Franchman m santi m bouke ansanm avè l. Bebe. Sa, kòman w ye menm cheri? M pa pi mal bebe, ou menm? M ka konsa, men koze nou pa ka wè, nou pa ka tande sa pa fè nou. Se pa manti non cheri. Èske menm si nou pa wè, nou pa tande, èske nou toujou la? Wi. Ou kwè sa? Wi. M ta swete sa paske m kwè depi se de senk lè nou ansanm, menm si nou pa tande, nou pa wè, nou toujou ansanm. Cheri di cheri, tout va bien. Bon, m ta swete sa. M la pou bèbè. Mwen menm tou. Bon, e sa k fè m ap bat pou m mache m deja. M pa ka viv san ou. Men cheri, ou pa bezwen enkyete w, paske mwen menm te di l ap achte kado pou mwen. Ou pa bezwen fè tout sa pou sa, ok? Cheri, si m kapab, fò m ede w cheri. M konnen sa cheri, men pandan ou pa nan travay. Se vre, men fòk di m ka jwenn yon ti bagay pou m ede w, pou m achte kado pou Cheri, kisa w pral fè konsa pou ban m telefòn nan? Bon cheri, m ap fè tout sa k posib pou m ba w telefòn nan. E telefòn sa k nan men w lan cheri, kiyès? Bon cheri, se sou li m te rele w pou m te kontre ansanm ak ou. Wi. Ebyen, sa n ap fè cheri? Deja w pa ka rete. Non, m pa jwenn kote m ye cheri. M ap oblije ale. M te kote w. Dakò cheri. Pa fè lòt bò. Oh, avan tou, m te kote w ti sirèt cheri. Deja, m konnen w pa ka pa pote yon bagay pou mwen. Pa fou. Ou te mete l twò lwen. Ou toujou di bagay pou ti gason. Ou konn sa. Mèsi cheri. Byen ale. Yo, ou pral kòmanse rale gram wi nèg. Ah monchè. Manje kòmanse desann kounya. W ap ba l manje, w ap Non, li pral gou, li pral gou, li pral gou. Monchè, pwoteyin m achte la, yon ti kadè la. Bay gwo nèg! Bon, gen la, nèg andeyò konn bay pwoteyin sa. Oh, le maten manje, ah, mon pote, ak lèt, wi. Lam ou manje, e pa pwoteyin. Ah, la, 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 kòman yo di sa, gym oswa gym? Mwen nan gym, wi. Gym. Sa yo di gym. Gym. Non, mwen nan gym oswa gym. Oh, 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 gad kolòn, gad kolòn. Kolòn, kolòn. Ah, monchè. Ah, oh, oh, bèt. Oh! Nèg pa wè non. Ah, sa gen la, ou pa wè, nou gwo mak, nou gwo. Gade. Wi, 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 wi. Tout clean, wi, clean. Oh, shit. Tout bagay nouvo, mak. Oh, Kase. Oh. Sa gen mesye, m pa wè nou mesye. Ah, monchè. Nèg sa pwopòz eklere tout jounen. Mande misye nan kisa li prale. Mwen nan gym oswa gym, frè. Mwen pa frè. Ou konprann? Ah, se ala mwen di. Ah, nou pa di sa. Mwen nan gym, wi, wi. Ah, monchè, mwen nan gym oswa gym. Kè. Abi pa cho non. Mennen m avè. Ah, n ap al ansanm. Misye gen nouvo telefòn kounya. Yo gen nouvo telefòn menm. Ah monchè, jete sa tou. Ah monchè, se ti sa la menn, ti SMS lan wi menn. Eh, SMS la tèlman lil nan moman, menm mwen gen youn la. Ah monchè, m pa gen entènèt lan, m pa gen entènèt koupe SMS lan. Ah, vòlè misye ye, wè. Ah monchè. 4G LTE. An bèl. 4G, wè. Oh, bagay la tèlman fè m ri la, menn. Ah monchè, la mè gwo altè, gwo ba 12 ba 13 la frè m. Kòman? Gwo tomat. Batri 12. Oh, gwo ba 12 ba 13 sa. Ah mèsi, ah mèsi, oh. W ale. M ale ankò. Ah, m nan gym, m nan gym. Ah, men, ah, ah, n ap tande, frè m. Yeah. Ah, m poze m nan toujou. Yeah. Yo, m sezi papa, misye pou bèl telefòn la. Fò n tcheke misye pou n bay monchè. Wi, wi, wi. Tankou la, jan nèg ye la, ti nèg, misye la chout monchè. L ap fè bèl foto. N ap tcheke misye pou misye jere nou foto. Wi, l ap. Se pa photoshoot li ye monchè. Son Samsung li ye, l ap choute bèl videyo, jan nèg fre konsa la. Bèl ti nèg jwenn yon kamera la. E poste dèyè kamera pou fè videyo. Ou konprann? Ebyen men. N ap pale. Nou ap dlo may tcheke de dlo la, nou gichè devan la. Ok, monchè, m gon nèg ki te tcheke m pou nèg de bòz. Bòz! Oh! Sa gen. Bòz! Wi! Ann ale, ann ale. Cheri, kisa w pral fè konsa pou ban m telefòn nan? Monchè, m ap fè tout sa k posib pou m ba w telefòn nan. Dakò cheri. Pa fè lòt la. Oh, avan tou, m te gen ti lòt la. Mezanmi, m konnen w pa kapab fè yon bagay pou mwen. Ou konn sa. Mèsi cheri. Ale. M te fè tout sa k posib pou m ba w telefòn nan. Bon pitit, sa w gen avèk bay telefòn sa a? Cheri, m pa santi m alèz lè w pa gen telefòn. Ay, m ap ret tann avèk pasyans. M pa santi m alèz paske dèfwa m anvi tande w, m pa ka tande w. Kòman m ap fè tande w? M konprann sa, two prese pa fè jou louvri. Cheri, ou pa bezwen enkyete w, m ap fè tout sa k posib pou m fè w jwenn telefòn. Bebe, m ap tann avèk pasyans ou pa janm ban m yon telefòn. Ou nan travay? M pa bezwen nan travay non pou m fè w jwenn. Ah, amen. Kote w pral jwenn li? Ah, cheri, pa bezwen konn kote m pral jwenn li. Depi m di w m ap fè w jwenn yon telefòn. Ebyen, depi w di m. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Bon, tankou ou menm menm menm, ou la, ou pa gen timoun nan men bò isit la? Franchman, mwen pito son fiyèl la m te gen, petèt chak ane li t ap donnen, epi m t ap vann yo, m t ap fè kòb. Ou still la tout jounen dòmi, dòmi, ou p ap retire pousyè sou vye kanape yo, sèl moute sou yo, w ap plede dòmi, ou p ap pase yon bale nan vye kay la, bon sa w itil la menm? M te fè sa deja. M jis pa santi m byen menm fè yon ti kouche. Ebyen ok frè m, m ap sòti m ap kite w la. E se la m ap kite w wi. Men sa pran 50 goud nan li epi kite monnen an pou mwen wi. Oh, 50 goud nan li. 50 goud m di w. M konnen se ras pa kore ou ka vòlè rès la. Ki men vòlè w pale a? 100 goud nan li. Ebyen ok wa degaje w m di w pran 50 goud nan li kite monnen an pou mwen. Ok. 100 goud nan li. Sa mwen ap granmoun sa yo. Menm. Sak pase nèg yo la mesye? Depi maten m pa ka wè nèg yo. E m bezwen nèg yo fòm rankontre ak nèg yo jodi a kanmenm. Bon ti rive la kòman kay rive la. Rive la. Oh, gade yon telefòn. Ou ka se yon gwo mak wi. Sa w pral fè konsa pou ban m telefòn nan? Monchè, m ap fè tout sa k posib pou m ba w telefòn nan. L ap byen fè mennaj mwen an byen. Mare! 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 Mare. Sa misye fò menm, sa misye fò. Misye vòlè telefòn. Oh! Alo. Eh, wi. Wi. Yo piti pran telefòn nan men misye. Pou ki sa sa ye? Dife n ap met sou misye jodi a, papa. Byen boule. Pou bay moun k ap pèdi sou katye a la. Yo, misye lage. Vòlè nou kenbe sou katye. Vòlè ye, vòlè ye, vòlè ye, vòlè ye. Ou pa konnen se vòlè. Telefòn piti sa misye pran. Boule m ap boule l wi. Epi ou remèt telefòn nan, kite sa. Mesye nou wè. Bon, pran kò ou menm. Tout jounen w ap plede dòmi nan kay sa, plede dòmi. Ou dwe konn se papa w ki te anfème kay sa mete m la. Gad on zen mezanmi. Ti nèg sa tout jounen dòmi, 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 dòmi. Aprè sa pou soti deyò al vòlè bagay moun yo nan lari an. Gade sa pran 50 goud nan li epi kite monnen an pou mwen. 50 goud m di w. M konnen se ras pa kore ou ka vòlè rès sa. Li fè ti vòlè sa, li fè ti vòlè sa, ou fè ti vòlè sa. Yo, mèt la, ou mèt pale, frè. M konnen m nan men pèp mesye m p ap sove men m ap di nou tout paran pa di vye pwopo sou pitit nou, di kwa pou yo pa sa pa koze yo vòlè mesye. Men se mwen menm ki koz sa, si sa rive jodi a. Mesye, ba nou chans non, tanpri souple, ba nou chans. Mesye, ann ale avè, ann ale, ann ale, ann ale. Mezanmi, tanpri souple, ba nou chans. Fèmen djòl ou. Mache. Oh Bondye. Franchman, m santi kè m ap koupe. M pa konn sa m ta sipoze fè la non. Bon, men ti nèg sa, kòman je w fè chèch konsa, ras pa pòt ti vòlè? W ap vòlè wi. Mwen se ras pa kore, ou ka vòlè rès sa. Ebyen ok, wa degaje w, m di w pran 50 goud nan li kite monnen an pou mwen.